kanal de J47 Show, moun ap gade a, se James 47. Jodi a, mwen ansanm avèk yon gwo komedyen k ap fè yon pakèt pale anpil nan vil Okap. Bon, li se Ti Bedjeng. Bon, Ti Bedjeng, kòman w ye? Sa k ap fèt? Kòman match foutbòl la te ye? Bon, nou la, nou poze, nou anfòm, kòm toujou. E m panse ke se yon bèl aktivite, se yon bèl inisyativ ke Kado Star pran ansanm avèk Ti Sonn Promo pou ankouraje jèn atis avèk jèn enfliyansè nan Nò yo. Donk, m panse ke se yon bèl bagay, bèl aktivite. Epi m la nan show a la, nan show J47 Show, n ap frape. Ebyen ok, bon anpil moun tande pale de Ti Bedjeng, men gen moun ki pa konnen ki vrè non l, men kijan w rele? Pale moun. Bon, m se Youdley Préval, yon jèn etidyan an dwa, e tou m se yon imoris sou TikTok tou, nou kapab di sa, paske gen anpil nan nou ki pa dakò avèk mo enfliyansè a. M panse ke nou kapab abitye avèk vizaj la sou rezo a, but nou pa konnen moun nan an vrè. M se yon jèn enfliyansè de 21 an, e m se yon jiris de fòmasyon tou, se sa. Ok. Men non Ti Bedjing sa, kòman w fè jwenn li? Sa vle di, ki jan w te fè enspire pou w te ka jwenn bèl non sa? Bon, anfèt, se pa, non Ti Bedjing nan, se pa, ou kapab wè m an vrè, e pou moun ki wè m kapab pa wè m antanke yon bredjenn. Men, se paske m te renmen non bredjenn nan, epi afòs ke m ap entegre nan mond imoris la, m tou mete ti a devan l epi m di Ti Bedjing. That's it. Men, lè w t ap kòmanse, men èske paran w te asèpte pou w te al rantre nan rezo sosyo jis pou w ka fè moun ri? Men èske se yon bèl inisyativ paran w te pran? Non, ditou pa. Paran m pa t janm sipòte sa, paran m pa t janm ankouraje sa, paske yo pa t konnen m antanke yon komedyen, e yo pa t konnen m antanke yon moun ki te renmen rezo sosyal, e yo menm tou. Bon, kidonk, nou te pran ti frap, bon, au fil du temps, yo vin abitye ansanm avèk sa, yo wè se li m renmen, se li m vle, pa sèlman li tou, e ke yo wè ke m kore ni pati enfliyansè a, ni pati etid la tou, donk yo oblije aksepte. Men paske gen anpil moun k ap kreye videyo sou rezo sosyo, men sa vle di yo vin dekouraje, men konbyen tan w te pran pou te ka vin fè hit ou vin fè a la? Bon, m kapab di ke m gen 2 zan sou TikTok. M gen 2 zan sou rezo sosyal menm an vrè. E sa pa t twò difisil pou mwen menm paske imedyatman ke m te lanse, m pa t konn anyen nan rezo, m pa t konn anyen nan TikTok. M just wè m sou TikTok, m poste epi that's it, tout bagay mache. E pa anyen ke m goumen pou li, ou konprann? Se pa bagay kòmsi jan m wè nèg yo ap di yo goumen, yo goumen an, diferaman de mwen menm. Ebyen ok, mwen ansanm avèk Ti Bedjeng sou paj de J47 Show, se yon plezi. Mèsi, pa bliye e abòne avèk Ti Bedjeng, men Ti Bedjeng, kisa w di pou J47 Show? Bon, m kapab di ke J47 Show se yon jèn k ap fè efò, k ap frape nan ki vil soti, k ap frape Okap, donk m panse ke sèl fason nou kapab sipòte J47 Show se abòne ansanm avèk paj la, like, epi pataje paske pou travay ke jèn nan mete, ou konprann, pou enèji jèn nan mete, m pa panse ke si nou t ap peye pou sa, nou t ap gen ase kòb pou nou peye pou sa. Donk m panse ke sèl fason nou kapab sipòte jèn nan, se abòne avèk J47 Show epi se sa. Bon, ou sou paj de J47 Show, n ap tounen pou yon lòt epizòd. Mèsi. Bye.